sans ke sosyete a kontinye pwente yo di dwa epi bòykote anpil aktivite ke y ap fè, gen kote yo pa menm retni yo nan pwogram ditou, gen moun ki refize ba yo entèvyou. Dans tout sa, mwen vle pou nou konprann e konsyan ke se des choix politiques à faire e pa rapò avèk chak aktè. Paske chwazi asosye ou pa avèk Sweet Micky, li se yon chwa politik. E mwen mande pou yn fwa ke aktè anndan HMI la sispann laloz e un peu asime nenpòt chwa politik ke nou fè a. Paske laloz pa ede, sitou nan sitiyasyon Ayiti ye la a. Si gen de moun ki gen enfliyans, si gen de aktè enpòtan nan sosyete a, si gen moun nan elit medyatik la ki gen karism toujou, ki gen ora e ki gen enfliyans toujou anndan sosyete a, li enpòtan ke nou pozisyone nou klèman e ke nou asime pozisyon nou. Ce que je suis en train de vous dire, se pa de sipòte Micky ou pa sipòte Micky, afiche w oubyen asosye w a Micky ou pa asosye w avèk Micky, se pa sa la kesyon, se yon chwa politik li ye. Men lè w fè l, pa laloz. Sa vle di, jodi a, Micky pa an eta de gras. Michel pa an eta de gras. Gen anpil akizasyon k plane sou do l, gen limyè pou ki fèt, men yo rete akizasyon. Petèt ke fòk ta gen posiblite pou gen yon pwosè fòmèl ki fèt, pou nou konnen isi bagay la, èske misye ka defann tèt li pa rapò a Lèzetazini, le Kanada, Nasyonzini, e an Ayiti, pa rapò a ce qui lui est reproché. Petèt ke l t ap enteresan ke nou ale la pou nou konnen sa k verite a. Paske fòk verite lari a, li pa tounen, li pa gen valè sanksyon tribinal, pa egzanp. Se pa yon tribinal fòseman. Sepandan, si yon moun jodi a, pa rapò a tout sa akizasyon yo ye, ou deside ke, ann di ke w pare pou fè pwomosyon pou Sweet Micky, ou pare pou jwe a Sweet Micky, pou pwograme Sweet Micky, eksetera. Li se yon chwa politik ki vle di ke mwen sipòte w nenpòt sa k ap di a. E ou pa ka fè laloz avè l. Ou pa ka bay lenpresyon ke se yon aktivite, se yon asosyasyon ki pirman mizik. E sa se yon ipokrizi alafwa pa rapò a sosyete a, men pa rapò a Micky tou. E m pa kwè Michel gen enterè pran l byen. Paske si w se zanmi m w ap ban m yon sipò kòm animatè, kòm pwomotè, kòm atis, kòm djaz, kòm bagay m te gen bon rapò avè w, epi w deside w ap sipòte m, mwen nan yon moman de feblès, kote pa egzanp sanksyon ap tonbe de tout pa, e ke mwen dekriye, si w ap sipòte m, sipòte m klèman paske m pa, si w zanmi m, e ke w deside sipòte m, se paske mwen pa sal, oubyen ou estime ke ou ka fyèman asosye w avè m, m pa yon moun ki repinyan e tou sa, ebyen andose m, andose m paske m nan yon moman feblès. Fòk nou p ap laloz, ni laloz Sweet Micky, kòmsi m la, m on ti kras avè w, m pa avè w, m avè w se mizik, m pa konn anyen nan politik, m pa fè bagay konsa ditou. Micky se yon pèsonaj wotman politik, ke l te Micky, ke l te Michel Martelly, li enposib pou disosye yo. Misye, depi lè misye te deside antre nan politik, li prezidan la repiblik, li fè, l al nan eleksyon, li pase, e aprè, Michel Martelly se yon pèsonaj wotman politik. Ou pa ka disosye, pa gen bagay konsa menm disosye, se laloz li ye, e fòk pèsonn pa pran sa. Sa vle di jodi a si yon moun deside fè sa, ou fè l epi w asime pa egzanp, paske se demokrasi. E fòk petèt lòt moun ase toleran pa egzanp pou aksepte ke w gen dwa andose nenpòt ki pwojè politik, nenpòt ki pèsonalite politik. Sa vle di ke si w andose l, ou deside ke w ap fè pwomosyon pou aktivite l, pou mizik li, w ap fè pwogram avèk li, kòm pwomotè, ou se djaz w ap jwe avè l, ou fè yon chwa politik. Ou fè yon chwa pou sipòte yon zanmi ki nan difikilte e ke selon ou menm misye pa gen anyen pou l repwoche l vre, se politik k ap fèt eksetera. Ou kanpe bò kot misye epi w di w andose sa. Men pa evite, de gras, evite diskou ki pa menm ka fè yon timoun 2 zan dòmi, du genre que non, faut savoir séparer Michel Martelly de Sweet Micky, mwen m ap sipòte Sweet Micky ki se yon atis, ki se yon djaz, e prezidan an oubyen politisyen an. Non, pa gen bagay konsa menm. Pa gen okenn bagay konsa. Dayè gen tarif misye jwi, gon seri de privilèj li jwi, gon tout bagay. Tout sa yo dekoule de politik la. Apre misye fin soti sou pouvwa a, gen de tarif Micky t ap jwe, men se ansyen prezidan ki jwe pou tarif sa a. Sweet Micky nan tout istwa Sweet Micky, lè l te gen albòm k ap mache, lè Sweet Micky t ap fè lòbèy toupatou yo, li pa t janm rive nan pri sa a. Pri Sweet Micky jwe apre l sot kandida, apre l soti nan, apre manda l la, tout istwa Sweet Micky, Sweet Micky pa t janm jwe chè konsa. Donk, se pa, e l ap jwe konsa san albòm, san gon hit k ap mache vrèman. Donk, se lansyen prezidan avèk tout prestij ki te, e ke petèt pòs la te bay, tout privilèj ke l te bay, se ansyen prezidan ke yo peye tout tarif sa yo. Se ansyen prezidan ke tout moun ap fè foli sa pou li, se pa Sweet Micky. Sa di chif sa yo, Sweet Micky pa t konn jwe nan chif sa yo vrèman pandan tout dire, pandan tout karyè Sweet Micky. Donk mentnan, sispann pase moun nan betiz e sispann bay Micky tou love avèk tout ipokrizi sa a, pa egzanp, pou ap fè konprann ke se atis la, e m renmen atis la, m pa gen pwoblèm avèk atis la, atis la te si, l te sa. Non, pa fè sa. Pa fè sa. E fòk jodi a ke nou kanpe avèk demach Laloz la, pa egzanp. Fò n kanpe a demach Laloz la, kòmsi Laloz du genre ke nou nan yon sitiyasyon kote sosyete a bezwen de moun ki tranche, ki pran klèman pozisyon, pa egzanp, pa rapò a de koz, se pa pa rapò a de moun non, pa rapò a de koz. Se pa pozisyon pa rapò a Sweet Micky, se pozisyon pa rapò a de koz, se pa pozisyon pa rapò a entèl, X ou Y. Se pozisyon pa rapò avèk de koz. Tankou si yo di koripsyon, yo di gang, yo di kidnaping, yo di dwòg, yo di nenpòt sa yo di a. Se pozisyon w pa rapò a sa. Ou p ap defann pèsonn, ou pa gen pozisyon pa rapò a pèsonn ou X, Y. Men ou estime ke sa kòm koz, ou asosye w avè l, ou asosye w avè l, ou asime. Ou distan avè l, ou distan avè l, ou asime ankò yon fwa. Men se yon granmoun ke w ye, pa gen moun ki ka bay pèsonn presyon. E sa a m di l pou tout aktè nan HMI la ki ka gen diskou sa a, pou nenpòt ki lòt moun ki te nan politik, ki jodi a tounen nan HMI la, ke li Gracia Delva, ke li Sweet Micky, ke li Jackito, nenpòt lòt moun nan. Fè dè chwa, men asime. Paske se sa y ap tann nou. Apre, moun k ap jije w pou chwa w, l ap jije w pou chwa w. Donk, ou menm ou konn avèk ki konviksyon ke w fè chwa w, ou konn poukisa w fè l, ou fyè de chwa w, epi lavi kontinye. Men de gras, de gras, epanye diskou sa. M pa sible pèsonn an patikilye jodi a, men pwochèn fwa m tande diskou sa, m ap sible dirèkteman moun nan e m ap mande l sa, pa egzanp, nan emisyon pa m. Ou granmoun, sa vle di pa ban m, pa bay laloz sa yo, pa egzanp. M di nou li pa bon ni pou sosyete a, paske se yon aktè enpòtan w ye, pa egzanp, e gen moun k ap swiv ou, gen moun ki gen zye sou ou. Li enteresan ke moun yo konnen, pa egzanp, kisa w panse sou tèl kesyon, e l enteresan ke w pozisyone w klèman pa rapò a tèl kesyon, e ke w pa laloz. Si w chwazi pa pale de li, pa pale de li ditou. Men si w ap pale de li, pa laloz, pa pran pèsonn pou enbesil, pa pran pitit Bondye pou kana sovaj, pa fè sa. E l enpòtan pa rapò a Sweet Micky tou, pa egzanp. E se nan sans sa a ke Sweet Micky, pa egzanp, te fè ti soti tou, el fè ale, wè l te bay, e nan premye moman bagay la te trè cho sou Jovenel, wè l te bay ti frap sa a a Joe Zeni, pa egzanp, a Ti Joe, pou l di Ti Joe ou vin sipòte izolan, men se jisteman sa. Paske se oubyen w sa, oubyen w pa sa. Oubyen m ka konte sou ou kòm alye, kòm zanmi, donk ou kanpe dèyè m nenpòt sa l koute a. Oubyen ou rete zanmi m, men w gen pwoblèm avèk mwen, w gen divèjans avèk mwen sou dè kesyon politik, e ke w di tèt ou ke m ka petèt gen rapò privilejye avè w, men kòm sitwayen, kòm atis, eksetera, ki gen enfliyans, mwen gen yon pozisyon kont dè koz ke w menm ou enkane, kont dè koz, vis, valè, nenpòt bagay ke w menm ou enkane, e mwen gen diferan avèk ou sou pwen sa a. E m panse fò nou rive ka fè la part des choses. Jodi a, ankò yon fwa, entèvansyon m nan se pa yon apèl a pran pozisyon pou m di w fòk ou pou oubyen fòk ou kont. Men m di w pe enpòt kote w kanpe a, li enpòtan ke ou montre ke w ka asime l kòm lidè, pa egzanp. Kòm moun ki gen enfliyans, kòm animatè de radyo, kòm enfliyansè, kòm atis, kòm pwomotè, kòm operatè kiltirèl, li enpòtan ke w ka gen yon pozisyon epi w fyè de pozisyon an. E se yonn nan kote ou ka konnen èske w nan bon bò a. Depi w gen yon pozisyon, ou pa ka asime l klèman, ou oblije ap makiye pozisyon an pa w la, w ap mete ti chapo sou li pou moun pa wè figi pozisyon an byen. Ou ba l yon pip met nan bouch li, w ap fè makiyaj pou li paske w pa vle moun wè klèman ki bò w kanpe, sèke w nan move bò a kareman. Ou pa menm bezwen fè moun poze moun kesyon, ou nan move bò a. Depi w pa ka asime l klèman, ou nan move bò a. E kounye a se ou k ap deside èske w ap bakòp sa w fè a ou pa. E m ap fèmen pou m di ke ma pozisyon nan tou sa, li pa ni pro Sweet Micky, li pa ni anti Sweet Micky, li se yon pozisyon dangajman e d'assumer responsabilité. Sa vle di ke de gras, pèsonn pa asosye l a Sweet Micky e an prenan distans pa rapò a Michel. Paske an grand majorite tout sa Michel, Sweet Micky ka gen kòm privilèj, avantaj, bagay jodi a, e ka rit, se pa o non de la mizik, se pa dènye albòm Micky k ap mache. Micky pa gen okenn mizik k ap mache, k ap katone deyò a jodi a. Micky pa gen yon dènye albòm kòmsi k ap fè tout moun vole anlè. Non, se lansyen prezidan ke w reswa ki ap dewoule tapi wouj pou li.